misye pase la, li poko janm tounen. E pye l gen, l ap mache, ki fè chak jou l kont paspatwa. Mwen menm m ap fin a sa. Depi m wè l ap vini, m ap fin avè l. Ayè m te wè w. Mouri. Bon, li ka pran tout lari a, m pa konn kote l ap pase fiks. Oh, n ap tande w te. Kijan sa ye? Ah, m gen nouvèl pou ou, papa. Ban m zen, ban m zen. Sa gen, ou rezoud bagay yo? M rezoud tout bagay. Bay pase la! Sa w pral fè? Al lakay, papa. Ann al bay zen. Dat sa w deplase a, kijan l te? E kòm nou soti m ap soti. Ou te di m ou t ap soti? Kounye a se granmoun ou yo soti lè w vle, rantre lè w vle. Dezole madanm. Madam. Al tann mwen lakay la m ap vin pou ou. Madam Bondye beni w. Mwen se pastè Yves. M tande. Ok, dakò, pa yon pwoblèm. M gon bon nouvèl pou ou. Bondye renmen w. M pa gen ak Bondye non manman. Bondye di w ke m te gon bagay avè l? Bondye renmen w. E l ap chèche w, li voye m vin chèche w. Ah! M pa achte kredi nan men Bondye non. M dwe Bondye? Kòman l ap chèche m nan? M abitye avèk sòt de moun konsa. Ban m yon minit pou m yon ti istwa pou ou. Mesye, si se travay ou pa gen pou fè, vo mye deplase devan mwen, ok? Vwala. Men m ap eseye di w sa kanmenm. Te gen yon dam, Labib pale nou de yon dam, yon dam samaritèn. Daprè lalwa Moyiz, te di chak fanm yo te pran nan adiltè, yo te sipoze touye l ak kout wòch. Sa se rekonpans pou moun ke yo te siprann nan adiltè. Men ou menm, se nan adiltè ou pran m la? Pa mal entèprete. Alò nou gen dwa di adiltè a nan. Mesye, m pa mande w pou istwa w la, oke? Si w gon bagay w ap di, di l ou fini paske mwen m prese. Bondye vle ba w yon lòt opòtinite ansanm avè l. Lòt opòtinite pou kisa? Kite m rakonte w istwa, madanm, dakò? E. M pa gen tan pou bagay istwa sa w ap di a la. Pandan yo siprann dam nan nan adiltè, ou konn kote yo mennen l? Nan kisa dam sa? Yo mennen l bay Jezi. Lè yo tire l atè, fi a sou de jenou l, l ap tann yo, yo di Jezi, Lalwa di, sòt de moun sa yo, lè nou pran yo nan adiltè, se pou nou touye yo ak kout wòch. E ou menm, kisa w di nan sa? Kèt mesye! Gad nan kisa love sa met tèt li mesye. Men poud lan pou vye salopri Polo an e li kal pran nan poud lan mesye. Sa pase konsa? Kòm se menm yo menm nan, li timoun lap vin fèm menas. Ya, sa fè youn toujou, m pran sa toujou. Men Polo a fòm pranl. Map fin frape Polo epi map frape vye malfektè sal la ki bay ou paspatwon. Sa e premye kou m fè toujou. Epi kou m fini, m frape anndan li sa etou. Christina vwayaje, li fin pale. E sa m te di. Kounya m kòmanse wè travay mwen an, sa fè youn toujou. Ayy! Ayy! Sa fè youn toujou. Sa fè youn. Kounye a ou menm, mete w nan kondisyon dam sa, k ap tann pou yon sèl moun voye yon wòch sou li, pou tout lòt rès moun yo kontinye voye kout wòch sou li pou jis li mouri. Si se ou menm nan plas li, kisa w te ka fè nan moman sa? Ou fini? Ou fin rablabla devan m nan? M poko. Men, fi a pa t janm konnen reyèlman devan kiyès li te ye. Moun ki te gen dwa, ki te gen pouvwa pou libere l nan kondanasyon lanmò sa. Kiyès li ye la, ou menm? Jezi de Nazarèt. Ou gen dwa sa la? Jezi di mesye yo, Jezi, wi, li te. Èske se Jezi ki voye w vin manke m dega la, mesye? Jezi di mesye yo, si gen nan nou ki pafè, ki pa peche menm, voye premye wòch la sou dam nan. Ou konn sa k pase lè siswa? Mesye yo te leve, yo t ale, youn pa youn, paske yo pa t jwenn yon sèl grenn menm ki te pafè. Jezi mande dam nan, li di l, Kiyès nan mesye sa yo ki kondane w? Dam nan voye je gade, li wè tout vire do l ale, li di, Pa genyen non, Mèt. Jezi di, Mwen menm tou m p ap kondane w. Ou mèt ale, pa peche ankò. Bon, Jezi te ba moun sa yo yon lòt opòtinite. Woy! Mesye w fè tèt mwen fè m mal. Kiyès ki di m peche la? E poukisa tout, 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 tout bagay sa yo? Labib di, De ki fucking Bib w ap pale m la? Nan Women 3, vèsè 23, nou tout peche e nou rete lwen Bondye. Konprann? Men nou chak gen yon opòtinite pou nou retounen a Kris. Ou gen e opòtinite sa, ou genyen l tou menm jan ansanm avèk mwen. Ou sipoze pran opòtinite sa avèk Jezi. Ou merite gen lavi, yon vi etènèl. Ou pa menm gen lavi, mesye. Ou gen lavi etènèl ou menm? M genyen l. Ret nan lari a la, ap mache, tout solèy cho, fè pye w blanch, e bagay kounye a la, vin ban m pawòl Jezi, Jezi. Ki Jezi sa w ap pale m nan la? Dakò, ban m di w, ban m di w. Ou gen lavi, yon vi fizik. Men ou sipoze fèt ankò pa Lespri. E se moun ki kwè, ki aksepte Jezi kòm Sovè yo e ki kwè nan li, moun sa gen Bondye reyèlman nan, depi nan Jan premye vèsè 12, li di moun sa Bondye ba yo pouvwa pou yo devni fè pitit li ankò. Konprann? Papa, se pa de wout m pa fè la non pou m jwenn ou. Oh, pitit gason m. Zanmi, mache w fè m mache. Papa m pa wè w, m pa tande w, m vin kote w pou vin di m kòman bagay y ap mache. M santi genlè gon dezòd ki fèt papa. Konnya se ou m vin kote w pou di m kòman tout bagay ap mache. Pase m santi. Kòman m rele? Paspatou. Kòman m rele? Paspatou. Bon, si w konnen m paspatou, pa gen kote m pa ye. Depi w vini, tout afè w deja rezoud. Papa, degaje w, degaje w. Pase ou wè nan moman an la, m vle sèvis la vin pi djanble. Monchè. Pase m santi gon dezòd k ap fèt. M pa asepte jan de bagay sa yo. M ap ba w tout afè w nan bon ti chèz. Gon bagay ki pase. Gon bagay ki pase. Anndan li sa al jwenn avèk yon seri fòm de moun, m pa konn kot ti moun sa yo te ye, moun leve men anlè yo, moun alelouya yo. Moun levanjil yo. M pa konnen levanjil, moun sa yo, moun sa yo, m avè yo pa danse kole. M pa konn ki tip de moun moun sa yo ye. Mwen m pa danse kole avè yo, si w ka fè m atake moun sa yo. Non. Fè m atake yo, mwen m pa nan jwèt non. M ap voye w al rezoud tout sa k gen dèyè anndan li sa tout bagay fèt pi rapid. M pa nan jwèt, m pa nan jwèt menm, m pa nan jwèt menm, pase m konnen Paspatou pa konn jwe. Ban m di w. M ap voye w ale pou w retounen vin kote m. M ap fè tout bagay vini alèz, alèz, alèz. Analisa fè yon derespektan. Kiyès moun ki te voye l kot moun sa? Hum? M pa konn ki moun ki voye, men. Ban m di w, ras la se yon ras kriminèl li ye wi. Ou pa janm konnen nan fanmiy lan kiyès ki fè sa. Ou pa janm konnen non. M pa konn si se sè m nan, lòt sè m nan, se yon lòt tèt chaje ankò. M pa konn si se fanmiy li. Lòt jou gen yon derespektan ki fèt, gen yon moun ki vin fè m menas. M ap voye w sot nan leta A. Di w ap voye m, èske pa gen lòt mouvman ke lòt mouvman ou ka fè pou mwen menm? Ou mèt tèt frèt, ou mèt tèt frèt. Paske m pa t voye Andalisa, kiyès moun ki fè derespektan sa? Ou wè kounye a sa m pral fè? M pral voye yon zonbi dèyè Andalisa la. W ap travay papa. W ap travay. Mwen menm Paspatou. Bagay sa pa janm fèt. M ap voye yon zonbi dèyè l ba ou k ap regle tout afè w aprè. Lè fini w a ban m nouvèl. Travay an mach. N ap travay. N ap travay. Yon sèl bagay m ap mande w. Nou dyab pase. Sa gen ankò? Ti demwazèl la, Dalisa. M konn se pitit ou li ye, ou se matant li oubyen manman l. M panse w pa t konn sa wi. M konn sa. Pa vin mande pou fanmi li. Men sali, sali a li menm, li endividyèl. Kite ti dam nan chwazi wout li vle mache a. Akonpanye l pito. Ban m di w yon bagay, nèg, sa w ye a m pa konnen. Ou wè demwazèl sa w ap pale a la? Se mwen k leve l, se mwen k grandi l. Dayè ou pa gen dwa pou w ap di m kisa pou m fè ou pa. Sa se mwen k pou konnen. Ou tande sa m di w la? Èske w respire? Kote w rive a la, ou rive twò lwen. Èske w respire? Kòman sa si m respire? Fè sa. Ah bon? Fè sa. Èske ou ka wè souf w respire a? Ou ka wè pa w la ou menm? Sèl ou ka wè pa w la? Se lespri Bondye menm. Ki lespri Bondye sa l ap pale a la? Se lespri Bondye menm. Ban m di w, menm jan w respire souf la, ou pa ka wè. San souf la, ou pa ka viv. Èske w pale twòp nan tèt mwen, tande? San souf la, ou pa ka viv. Dayè ou te vin jwenn mwen kanpe la, ou wè si ou pa ka sispann pale w non, fè wout la ale. Ban m di w. Silvouplè. Ban m di w. M p ap ka konvenk ou, men lespri Bondye konvenk mwen nan kisa? Kanmenm. Pou vin jwenn ou. M ap tann lespri Bondye la. Ban m di w yon bagay avan m ale. Souf sa m ap pale w de li a, se yon lespri Bondye mete nan ou menm. Ou pa ka wè l, ou pa ka touche l, men san li menm ou p ap ka viv. Se menm jan, se menm jan. Moun ki Ou pa konn ou ban m pwoblèm? Avèk bagay Bondye, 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 Bondye w la. Ou fè tèt mwen fè m mal. Woy! Pou rezon sa ankò, m deja abitye trè byen avèk moun ki nan tenèb. E sa, e pou rezon sa menm, m vle demen di pou temwanye ke ou te jwenn yon pastè nan tèl kwen ki jan yo rele kwen sa menm, ou te menm manke l dega menm. M te jwenn yon bòkò. Madam, m deja konn pa ou p ap di m ki jan w rele. Nan nenpòt sitiyasyon, nan nenpòt sitiyasyon te ka ye, difisil, pèsekisyon. E si dam nan, madmwazèl la, li gen nimewo m. Li konn kote l ap jwenn mwen. Li rele m nan nenpòt lè m ap la. Vouzan tande nèg! Al chache kote w grav. Gras Bondye kouvri w. Oh, sa k gen la? Oh, m t ap chache w, m pa wè w menm. Kòman w fè ye konsa? M la wi. M kontan sa, ou vin avan 3 jou an ap pase. Ah, pwoblèm wi menn. Pa di w mache de men vid. Pwoblèm non, o biznis m ap fè menn. M ap pase yon moun nan plas mwen. Pase yon ti moun. Mwen di w menn. Sa w di? W ap pase yon moun nan plas mwen? Wi. Sa vle di li p ap mouri, mwen m pa ka mouri nan m fèk ap kare viv. Ou vle viv? Oh, alèz. Pale m de fi a, ki gwòsè l, di m. M pa achte granmoun. M pa achte granmoun. Non, bèl ti jèn wi. Bèl ti jèn. So, kilè m ap jwenn ou? Bon, demen si Dye vle, pase kote m te travay pou ou a. Ou mèt pase a 3 zè. Sèlman depi lè m fin ba ou l, m p ap di w non. Haha, bon ou konnen. Dyab la t konnen. Lè fini piga, si se nonm mal nan blòk la, m ap fin ba ou l. Lè fini si paran l ap chache l, ou k ap konnen, ou k ap manje l paske ou k malfektè. Mwen k ap konnen? Wi. Kiyès ankò k ap konnen? M kontan sa wi. Ou poko vle m ou twò jèn. Men w al angaje tèt ou bonè pitit gason m. M regrèt sa pou ou. Pa angaje m non. Li vin pase yon moun nan plas la. M ap fin manje moun nan m ap atake l pi rèd. Yo te di w al benyen nan san, ou foure kò w nan san kounye a w pè. W ap pot moun nan ban mwen etou m ap manje w. M pa fè sakrifis a moun sa. Bon ou fèm vin la. Dim poukisa ou fèm vin la non. Tande ou gen bagay pou di. M vin la e paske m gon zen pou ou papa ou konnen m pa tap janm fè w deplase san ke m pa gon bagay pou m di w papa. Ann pale non. Papa, ou konn sa k fè m plezi an? Yon bagay nou tap chache anlè nou jwenn li atè, yon okazyon byen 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 planifye, byen fèt. Enhen! Wi. Ou sonje lè m te di w konsa m pral kot matant mwen an, m pral jere bagay m te gen pou m jere yo. Wi. Epi, se pandan m rive konsa, pandan m vini, m wè m ap frape, m frape koko. Lè m gade m wè pòt lan fon ti ouvè, m pa tande moun. A monchè papa. M pwofite antre. Lè m antre, epi m wè m rele matant mwen, m pa tande moun. M pa konn si achte y al achte, m pa konn sa yo t al fè. Men sèlman m jwenn pòt lan lib, m tou pwofite okazyon. Wi. Kounye a, chache, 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 m vin twouve papye yo. Ou jwenn papye yo? Oh! Mezanmi papa. Sa w pa wè? Sa w pa wè papye yo? Kisa pou m fè avè w papa? Pase bay sa, li domine m anpil wi. M pa gen ni de ni twa ide m tou fè papa. Se boule m boule papye yo blanch. Ak zewo yo gen pou yo tounen. Paske m gentan wè twòp tan si m vini m al nan fè tchili tchitchi vire ak papye bagay. Twòp tan ap pase m tou boule yo. Nan ban m di w yon bagay. Jan m wè do kanpe, ap bat kò l, ap fè yon pakèt bagay, rimay. Yo menm moun yo li vin lage nan touye moun. M pa konn anyen. Misye pa ka fè m anyen. Misye pa ka fè m anyen. Paske si misye te ka fè m yon bagay, paske m si se pou sè m nan l ap fè yon seri de bagay. M pa bay misye twòp enpòtans jan l panse a. M pa bay tout enpòtans sa. Monchè, yon bèl travay ou fè papa. Oh! Mwen tout w ap di m konsa w gon zen, w gon zen, ann pati pou al ban m zen an. E sa k fè m di ban m vin la isi a pou m konn sa k pase. Ou wè m t al chanje m bagay sa yo. M di ban m vin la pou m vin konn sa k genyen. Monchè woule papye. Oh, sa k fè? Sa k pase? E kounya yo pral nan cho. Sa k fè m kontan? Ou konnen gen zen w ap bay, gen zen w ap bay, ou pa ka chita lakay. Fò w al yon kote pou w pran yon ti repo, yon ti van. Mwen al chèche mennen ban mwen, m se vye granmoun o, m pa ka travay ankò. Al chèche mennen ban mwen. Nèg la rive sou mwen, li pa rekonèt mwen ni an pent ni an penti. Li pa rekonèt mwen, li vin fè m menas. Vin fè m menas. M pral montre l. M dezi l, m pral travay pou li. M pral montre l. Al chèche, al chèche, se vye granmoun. Al chèche mennen ban mwen. Kote m voye w se la pou w ale. M ap voye yon zonbi dèyè l. Pou montre l paspatou pa jwèt. Di al chèche mennen ban mwen, al chèche mennen ban mwen, m se vye granmoun o, m pa ka travay ankò. Al chèche mennen ban mwen. An palan de sa papa, tonton m nan, m te fè yon rankont avèk misye. Misye pale trè mal, m t al ba l vant tonton m nan, misye pale trè mal. Li di. Di l ap tchwe l? Oh, sa vle di w te konnen w rive dirèk sou pwen an. Misye di l ap touye l. M tou bay misye mo an, m di mwen menm, se sèl papa m genyen, e li k tout mwen, depi l fè yon bagay dja p ap gen lechwa revanch ki pral fèt. Ras la ap tounen ras kriminèl paske mwen m ap tchwe l tou. Paske imajine w, m yon ti jèn konsa, m ap grandi. Se sèl ou menm ki kè kontan m la papa. Manman m deja pa bò kote m, kounye a lè l ta fè sa, ki kote m ta, sa m pral fè papa? Èske w konnen sa Sa Do ap chèche a l ap jwenn li. Tonton m gon move, gon move bagay. Misye gon bagay. Ou wè premye fwa misye fè m on bagay, lay bat vant mwen. Alò m pa t menm pa t konnen si se li menm ki t ap fè kèk rimay pou moun sa yo. M pa t konnen si li te foure tèt li nan dosye sa tout longè sa. Sa w konnen misye fè? Lay bat vant mwen. L al rele sè m nan, l al esplike tout bagay. E sè m nan kon dakò avè l, fè menm konnen li gen bay travay pou sè m nan. Anben se sa. E sa k fè m te di w konsa, lè w gen bagay w ap jere pèsonèl konsa, lè nou gon bagay n ap jere a nou de konsa, ou pa bezwen entegre lòt moun ladan l. Bagay sa yo bagay sekrè nou papa. Bagay afè pa nou l ye. M pa wè poukisa w t al esplike l bagay sa. Moun nan, ah! Papa, ou pafwa, pafwa. Nenpòt, nenpòt sa k genyen, men sa w ap fè. M ap tounen kote nèg mwen an m t ap pale w la. M ap tounen kote li paspatou. Apa m santi pye m ap grate mwen. Ou kwè e solèy la? M santi pye m ap grate m depi talè a pye m ap grate m pa konn sa m gen nan pye an non. Se pa solèy la non paske depi talè a pye m ap grate m. Èske depi maten w santi bagay sa fè w mal? Wi, m santi l ap grate m depi maten men m pa m pa bay men m pa konn sa m gen. Wi. M pa fè bagay sa konfyans non. Oh, sa k pase? Ou la lontan? Dat m la tou. Ah, pa mal. M te la m t ap jere de seri de bagay, ou konnen. Epi solèy la ankò. Sa k regle menm? fè yon ti pale ansanm avè w. Konsènan? Kolo. Ah, chak lè m tande non nèg sa mwen menm franchman l ban m pwoblèm. Sa k pase ankò? Bon, ou konn tout sa Kolo fè. Li vle pou e Lovens ki pou pati an. Wi, m konnen. E aprè? E ke Lovens pa janm dakò ansanm avè l pou sa l ap fè a. Kòman l pa janm dakò a? Bon, se li ki t al pote bay papa l. Ou kwè moun sa yo? Sa ka rive, ou konnen timoun toujou tripotay. Men, lè l reflechi, li gwo timoun menn. Li gwo timoun. Kounye a l di l pale a papa l, bon. Y ap mete w devan pou yo wè macho. Konsa w gen dwa wè se papa a ki voye l vin bat vant. Non, jan m wè. Al vide vant ou ba li tande. Jan m wè m pale a Lòvens la. Ou trè nayif ou menm. Non, jan m pale a Lòvens la, m pa kache di w. Misye pa dakò. Misye pa apiye papa l menm. Misye pa apiye papa l. Pitit tig, se tig li ye tande frè m. Kiyès moun k ap jwenn opòtinite sa pou l kite l ale? Antoulèka, jiskaprezan, se ou m ap tann, se sou kont ou m ye, se ou ki pou di m sa pou m fè ou pa. Se ou k ap travay, se ou k konnen tout sa w ap fè. Se ou k konnen, mwen m pa konnen. Mwen m travay, mwen m travay, mwen m te gentan di sa. Anndan sa p ap pati, se ou k ap pati. Ebyen kouzen, men depi w wè se li menm ki bon. Ke l fèt. Ah, ou resi asèpte dat m ap pale avè w. Ou wè kounya konsyans ou. Ya m pa gen pwoblèm non, paske m wè vrèman vre e Andalisa timoun vrèman.